Haïti politique. L'opposition politique haïtienne acceptera-t-elle de négocier avec le président Jovenel Moïse à cette phase de la crise? Madam, mesye, mwen menm, nan emisyon Maten Deba, m ap gade konjonkti la. E gen de lè nou wè ke mwen menm, Josué, Pè Maten, Tatou, Esaü César, nou konn ap batay antre nou, men m toujou di nèg yo, ou ka analize, ou ka fè de konsiderasyon, men mwen menm m gade reyalite anfas. Reyalite jodi an, kòm mwen di n toutalè a, gon batay politik ki kòmanse depi 2017. Malerezman ki dire 3 zan. E la l pral sou 3 zan edmi. Li pral sou 4 an. E nan faz nou ye la, se pratikman dènye faz la. Paske te gon faz, te gon batay ki t ap mennen vè le 7 fevriye 2021. Men fò nou dakò avè m, tout batay ki mennen yo la, nan batay politik sa yo, ki sa l rapòte peyi a? Anyen, pè maten nan tout. Sinon ke kraze brize, Li vin pi mal. Enstabilite, moun ap mouri nan mizè, chomaj, kidnapin, m pa wè ke jodi a nou gon meyè edikasyon. M pa wè jodi a nou gon on pwodiksyon agrikòl ki vin pi rich. M pa wè ke jodi a nou gon ekonomi, madam, mesye, ki florisant. Donk batay politik la, madam, mesye, ki kòmanse depi 2017 la a jodi a, li mete peyi a pi mal. Bien entendu, il y a la responsabilité des uns et des autres. E an tèm de responsabilite, gouvènman ki la a, li pa reponn a responsabilite l, paske si l te reponn a responsabilite l, nou pa t ap nan kriz sa a maten la tout. Paske, madam, mesye, lopozisyon, se vre, yo gen pwoblèm antre yo, men lopozisyon n'a pas le pouvoir. Men li klè ke jodi a, se yon batay opozisyon avèk gouvènman. Se sa ki la. Wè n ap pale la. Ok. Prezidan Mécène. Misye fache, misye move kou kong, monchè. Poukisa? Enben, paske misye gen yon mwa prezidan, yo pa peye misye. Non, non, serye wi. Sa di m la. Oh! Yo pa peye prezidan Mécène. Li vekse, se sa ke l pa t voye senpati. Non, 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 serye wi. Prezidan Mécène fè diskou. M tande diskou a. Li vekse. Se pou l. E sa ke l fè, li fè yon mesaj a la nasyon. Wi. Li fè mesaj an reta. Li vekse paske yo pa peye l. Yo pa peye misye. On mwa. On mwa yo pa peye nèg la. Mezanmi, monchè. Oh, serye wi. Èske ba la pase 12 mas. Wi. Li ta dwe fè mesaj la nan samdi 13. Wi. Li pa wè prezidan Jovenel li menm te fè l nan menm jou a. Wi. E gen moun ki kondane prezidan Jovenel wi paske li te dwe anile ti kozri avèk popilasyon an. Wi, wi. Konprann? Se te konsakre tan sa. Ok. Konvoke tout polis nasyonal la nèt. Wi, wi. Tout wo eta majò a. Fò ta fòs. Tout ta, ok. Men menm jan Barack Obama te fè sa, t ap mennen operasyon an, ap kontwole operasyon an. Kòrèk. Men sa k pou te dwe fèt. Bon, malerezman, se pa sa prezidan te fè. Li te prefere al bay ti koze, ap bay blag, bay. Wi, ki pa t pase, li pa t pase. Li pa t pase nan lopinyon. Donk, enben, Mécène Mécène vekse, monchè. Poukisa? E sa ke nan dènye minit yo, oh. E sa ke nan dènye minit yo l pale, pa yon mwa. 7 fè l yon mwa. 7 fevriye fè l yon mwa. Mesye, yon diskou, yon diskou prezidan dwe pase nan maten deba. Kote diskou a, mesye? Alè, mon frè, bay diskou la. Non, diskou prezidan, diskou prezidan Mécène dwe pase nan maten deba. 7 fevriye 2021, 7 fevriye, 7 mas Mesye, kote diskou a? 2021, sa fè yon mwa, ok, sa fè yon mwa depi yo pa peye prezidan Mécène. Kiyès k ap peye l la, mèt la? Li move kou kong, e sa ke l fè tout tan sa l pa pale. Bon, Kounye a l pale, sa k pase? Goug pa t touche ou vle pou Mécène touche? Yo pwomèt li, prezidan Jovenel Moïse prale. E la, y ap fè gouvènè a peye l. Tèm, goug pa t touche ou vle pou Mécène touche? Deklarasyon l lan li fèt sou linite, li pale de linite. E linite, li preche. Epi li sezi wè jan wè yo masakre polisye yo ba nan vilaj. Sa l pwopoze? Wè, li solidarize l avèk polisye yo. E polisye ki, avèk fanmi polisye yo ki pèdi. Sa l pwopoze? Vwala. Sa l pwopoze kòm chèf leta? Li poko chèf leta. Oh, li poko chèf leta! Epi mesye, pran sa moun, mesye! Mesye, moun pa jwe ak moun non, mesye! Il faut pa jwe avèk, oh! Èske yo pa t janm rele, ok. Èske yo pa t janm rele prezidan Venezuela pou ti bout tan? Èske yo pa t janm Guaido? Prezidan, Guaido? Wi, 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 wi. Guaido? Y ap envite l tout kote. Non, li te gon pakèt peyi ki te avè l. Men kisa, pou ki desizyon l te pran pou peyi l? Ki desizyon l te pran pou peyi l? Prezidan Guaido? Prezidan Guaido, wi. Se yon prezidan fò, wi. Non, men li pa t pran okenn desizyon. Yon prezidan senbolik, men fò. Men se menm. Gade yon koze. Gade, Mécène. Li pa t pran anyen, non. Li pa t pran anyen kòm desizyon. Bon, ok, ke Mécène, ke le prezidan, ok, aji. an prezidan. Li poko prezidan, mesye. Depi wè m te kandida sèlman, m t ap gentan konpòte m an kandida. Deja. Deja, wi. Nèg la poko prezidan. Non, m fini. E sa fè OPL te kouri dèyè w la, wi. Se on prezidan an rezèv. Koudeta An rezèv. Se on prezidan ki chwazi. L ap tann palè a lib pou l antre. E bon, sèl la, e 4 ki genyen, wi. 4 prezidan. Ki jan w pa konn sa? Non. Gen youn k ap ayisyen. Bon, gen youn k ap ayisyen. Oh, gen youn Jeremi. Gen youn Jeremi. Sa yo, sa yo plis, sa yo plis blag. Sa yo ki sa? Sa yo plis blag. Gen youn Kwadèboukè tou, wi. Ah, mesye. Tande, lè w prezidan yo pa enstale, sa l ye? Yon prezidan ki Blag. ap tann, ou pa ko blag. Ok, sa Jeremi, sa l ye? Sa se yon blag. Kòman blag la? Kiyès ki chwazi l? Hein? Kiyès ki chwazi l? Bon, pa gen pwoblèm, pe enpòt. Bon, pe enpòt moun ki chwazi l. Òganizasyon. Avanse toujou. Ki òganizasyon? Hein? Kite l avanse toujou. Men ale, avanse sou mwen, avanse sou mwen. Vwala. Sa li menm? Kisa? Se, alò, non. Ah, non, ah. Korije bouch ou, papa. Ok, prezidan ki dezinye, ki chwazi a. Oh, men pèsonn ap di sa a. Non, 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 Jeremi. Oh, se sa n ka kreyòl. Nou Ah, men prezidan sa, monchè. Men pèsonn ap di sa li menm. Dayè, ou gon avantaj, ou gon avantaj nan mèt. Prezidan sa a, se ou gon avantaj nan mèt. Wi. Wi, paske kabinè l se Gonayiv. Depi prezidan la, m bon. M tou bon. M pa bon, m tou gòl. Kabinè l se Gonayiv. M tou gòl. N ap frape Ah, ou pa pran nèg la o serye, ou pa pran, ou pa pran o serye, ah. Ou premye nèg ki pale de mèt Mecène isi a, e mwen, wi. Wi. Ah, men sa, m pa pran o serye, ah. Mèt Mecène se nèg pa l, wi. E Mèt Mecène. Se yon prezidan ki poko gen mwayen politik li. Dayè l pa gen bidjè. Mèt Mecène te chèf kabinè Louko, wi, kòm kandida o Sena Latibonit. Antre nan bagay nèg Gonayiv. Pale, pale toujou, pale toujou, pale toujou. Antre nan bagay nèg Gonayiv. Non, men, non, gon jan n ap bay prezidan l pa bon. Prezidan dezinye a. Gade kòman Louko ap met zòrèy kòmsi l ap tande Josué. Poukisa? Paske nou konnen l poko ka touche. Nou pa ka ap mande w li fè kòlè l bay pou touche. Non. Li poko ka touche. Ah, men ti kòb fè ta bay mèt la, monchè. Poukisa ou ba l kòb la? Ah, mesye, ah. Nèg la fè tout tan sa l ap travay. Yo revoke l, ok? Yo revoke l kòm jij. Ilegalman. Pa gen pwoblèm. Yo revoke l. Wi. Lè te fè ke l revoke. E di pa gen kòb. Ok? Men en kostim yo vès ap mete yo. E moun ap pran. Li te toujou gen kostim, monchè. Li pa. Ok, si l rankontre, pa egzanp, si l rankontre, li rankontre Louko Désir, mwen menm, fò l met tout bagay atè a. Fò l mete tout bagay atè, fò l mete dife, fò l mete yon pakèt bagay. Wi, fò l mete, wi, non, kote l ap jwenn ti dife. Kote l va jwenn kòb pou l fè bagay sa yo? Moun ki nonmen l yo. Oh, si gon moun ki vin wè li, li envite l. Moun ki chwazi l yo ap bay dife. On prezidan n ap pale, wi. Ki poko an fonksyon. Tande, mesye. Chèf kabinè a. André Mèt André Michel. Antouka, bon, antouka, ann ale, mesye. Jodi a se. Li t ap fin bwè diven si yo pran André Michel. Jodi a, ann ale. Pale, pale, pale. Non, misye di André Michel. Maten deba enposib. Non, mèt ann ale. Nou mèt ann ale. Misye di André Michel ki ta pral bay diven. Men, sa w di sou André Michel la, sa l ye? Misye pran André Michel, li t ap fin bwè diven. Si te pou André Michel. Ah, w ap pran sa w mèt. Si te pou André Michel. Non, bon, la, misye, wè, misye ap pran sa. Ou fè pran sa w mèt la. Si te pou André Michel, ki sa? Diven t ap fin bwè, monchè. Diven t ap fin bwè. Wi. Paske André Michel pa ba yon goud. Bon. Se pa vre, monchè. Chaje l ap chaje. Michel cheri bon. Non, monchè, André Michel chita, monchè. Non, monchè, misye bon flannè, apa. Misye bon flannè, wi, Wi, se yon pwofesyonèl. Bon djètlemenn, wi. Non, monchè, nèg, misye se yon bon djètlemenn. Gen son ansyen Misye ka frekan la, awogan, bagay konsa, men André Michel se yon bon djètlemenn. Gen moun ki pa renmen misye, men misye se yon bon djètlemenn. Bon bagay. Djètlemenn? Wi, bon bagay. E vre? Avèk gen de fanm ou la atè a pou wè sa k ap pase non. Tande non. André Michel? Kijan? N ap rayi fanm sa a, mò. Kisa? Pale non! Pale! Pale! Ale! Tande koze, mesye. An dabò menm, m ap, ok, madam, mesye, ann ouvè parantèz la la. Moïse Jean Charles ou wè la a, e pa nèg ki jwe a fanm non. Moïse Jean Charles, wi. Gade ki bò. Moïse Jean Charles, wi. Gade misye. E vre? Bon, te wè bagay yo. Ou wè Moïse an bèl ti gengenn? Wi, ah, grimèl la, grimèl la. Wi, grimèl la. Gade misye. Wè Moïse Jean Charles, bon flannè, gran flannè. Sa di m la. Moïse Jean Charles, sena, bon, men, l ap gade m la, l ap tande m la. Senatè Moïse Jean Charles. E mwen, n ap di, Tande, senatè Moïse Jean Charles, senatè Moïse Jean Charles, bon flannè. Bagay pou l rele w la kounye a, wi. Bon jèn je pèmèt la tout. Se pa kòm, se nou pa ka wè nèg yo sèlman kòm politisyen kote pou, non. Oh, misye, Moïse, senatè Moïse Jean Charles, bon flannè. Kòmsi si w bezwen wè Moïse Jean Charles la, retire l, lè retire kostim politisyen sou li. Wi, epi lage misye pou wè. W ap wè kòk la. Gon dam ki di m konsa, si w wè André Michel nan Tropicana, m kwè. Ay, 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 ay. Se pa merite, se pa lanbi non. Gen anpil moun la ki di m André Michel la flannè vre wi. Ah, se bon menm tou, monchè. Wi, wi, yo di misye flannè vre. Tropicana, frero. M kwè sa nèg yo deja, monchè. Men wi, m kwè sa nèg yo deja, monchè. Men m pa wè flannè nan Moïse Jean Charles non. Oh! Ah men bon. Bon, bon. Non, men bon, bon. Yo pran w, yo pran w. Yo pran w. Ah, di m la. Moïse Jean Charles, yo di w wi. Moïse Jean Charles, wi. Senatè Moïse Jean Charles. Ou ta kite Moïse Jean Charles konnen sa nou konnen an. Tande mon frè. Kounye a pou menm pran Moïse Jean Charles. Tande non, enben, pa gen pwoblèm. Moïse Jean Charles, wi. Kisa? Ah, w a gentan konnen. Ok. Jodi a se 19 mas 2021, madam, mesye. Sa se mwen k ap pale, se Louko Dezi k ap pale, se pa lanalis politik. E sa kè m m ap pale. Maten an m leve, bon maten a tout. M fin bwose bouch mwen. Epi, m ap gade figi m nan glas. Epi m poze kesyon Pè Maten a tout. Sa n ap fè a peyi sa a, Pè Maten? Kòman di madanm mesye, sa se pa analis k ap pale. Sa se Louko Dezi k ap pale. Paske, m p ap ban nou manti. Kote nou rive la, nou ka al pi ba wi, men an nou antann nou ke n pa ka desann pi ba ke jan n ye la. Ou pa ta dwe desann pi ba. Nou pa ta dwe desann. Nou pa ta dwe desann pi ba, madanm, mesye. E piga n met nan tèt nou tou ke se blan k ap vin pote yon solisyon ba nou la. E maten lè m ap kite lakay mwen, m di, lè m rive nan radyo a, m pral pataje sa avèk nèg yo. Si yo dakò avè m, pa gen pwoblèm, si yo pa dakò avè m, pa gen pwoblèm. Men m panse ke jodi a, madanm, mesye, se vre ke tout enstitisyon peyi a, li kraze sur le plan étatique. Men sur le plan moral, gen des enstitisyon ki rete ankò nan peyi a. Si se enstitisyon sa yo, madanm, mesye, pou nou mete devan, ki pou rezoud pwoblèm peyi sa a, enben ke enstitisyon sa yo, yo menm, yo jwe wòl yo. Paske, madanm, mesye, pèp ayisyen bouke, nou bouke la a. Nou bouke. Yon batay san fen. E mwen te di l nan maten deba, tou lè de gen rezon. Petèt gen youn li gen responsablite plis kon lòt. Ki tou lè de? Ok? Plis, youn gen youn gen plis responsablite kon lòt. Men jodi a, ok, èske n ap annik kwaze bra n epi kite bagay la ale konsa? Èske n ap annik kwaze bra n kite l ale konsa? Paske blan p ap pote anyen pou nou la. Blan p ap pote anyen pou nou. Mwen m pa konnen madanm Pè Matela tout José Lexidor mesye. M pa konn sa nou wè, m pa konn kòman nou wè kesyon. Men mwen menm mwen fas a mwen menm maten an, lè m ap gade figi m nan glas chèf la. Li klè ke, jan w di l lan, nou pa ka al pi ba. Nou pa ka al pi ba paske, ekoute, nou gen yon ekonomi ki prèske inegzistan. Nou prèske pa gen sa a. Kòmsi ou pa ka di sou kisa peyi an chita. Lontan nou te konn di se yon peyi ki esansyèlman agrikòl, nou te konn pwodui, nou te konn. Jodi an pa gen anyen. Enstitisyon moral yo. Nou depann de letranje. Nou ap pale de. Wè, nou ap pale de enstitisyon nou yo. Pa konnen men, mesye, men bagay la pa ka ret konsa mezanmi. Men fòk gon bagay ki di, men pou l fèt lan se konsyans lan. Fòk ou konsyan ke nou pa ka al pi ba. Kòrèk. Epi nou di tèt nou, bon mesye ann sispann goumen, ann pran yon trèv. Gon bagay Dieudonné toujou pran kòm egzanp, kesyon Repiblik Dominikèn nan. E se sa pou n, se sa pou n fè. Men se sa m di w la. Se li pou n fè. Il est vrai que. Sous l'égide de kiyès? De ki enstitisyon? Sa k rive, fòk omwen. Paske madanm, mesye, blan pa pote anyen pou nou la. E n pa bezwen menm al mize sou blan. Sa se laverite. Ok. Nou pa bezwen menm al mize sou blan. Paske se ke blan pa atann, pa atann ou ke lè w tande X vin la, Y vin la, ke l ap vin pou ou. Non. Li vin pou enterè l. Se klè. Li vin pou enterè l. Donk si l vin pou enterè l, si l wè enterè l nan nou, poukisa nou menm nou pa ka di tèt nou, bon, nou fè tout tan sa ap goumen, mesye, mesye dam, ann pran yon trèv pou Ayiti. Mwen pa nan lojik moun k ap di m fòk pataje pouvwa ak opozisyon. Nan tout peyi di mond, ou pran pouvwa se pou w dirije pou kont ou. Avèk ekip ou. Avèk ekip ou. Se sa, se konsa li ye. Mentnan, ekip ki anfas lan tou l bezwen pouvwa, l ap veye fay ou, l ap, li chita sou, jan Pierre Martin konn di l, se sou sa ou te dwe fè ou pa fè, li baze pou l fè kapital politik li, pou li moutre ke pa A plis B, ke men sa w te pwomèt ou pa ka fè, ou pa fè, epi li pral konvenk moun yo pou li menm li pran pouvwa pou l kapab fè sa w te dwe fè ou pa fè yo. Mentnan, nan faz nou ye la, piske se goumen n ap goumen ke ni goch p ap fè, ni dwat p ap fè, e ke nan mitan se nou menm, se kouch ki pi ba a, moun ki pa gen rele, ki pa gen reponn yo, moun ki pa gen 30, ki pa gen 31, se yo menm k ap soufri. Enben, fò n di tèt nou, mesye, enben, piske n ap goumen, e ke mwen menm ou anpeche m travay, oubyen ou menm ou pa ka travay, ou gen pouvwa nan men w ou pa ka travay, mwen menm ou anpeche m travay si m gen yon lide paske se ou ki gen pouvwa a, m pa gen pouvwa, m pa ka aji. Ann fè yon, ann pran yon trèv pou n di, nou fè yon kowalisyon pou n di, bon, n ap retire Ayiti kote l ye a, nou antann nou sou li, pou nou kapab redrese peyi an, apre batay politik la, l ap toujou kontinye, paske lavi politik se yon, m te ka, la politik se yon pèpetyèl lit li ye. Se klè, se klè, se klè. W ap toujou goumen pou w pran pouvwa, ou menm ki gen pouvwa, w ap toujou goumen pou w konsève pouvwa, men, lè n pran pouvwa, se pa pou klik nou pou l ye, se pou peyi an. Paske sa k ap pase la, madanm, mesye, m pa konn si nou rann nou kont de sa. Dominikani aktyèlman, Pierre Martin Latoute, ap ranmase klas mwayèn ayisyèn nan. Aktyèlman la. La Dominikani, wi. Aktyèlman la, l ap ranmase klas mwayèn ayisyèn nan. Trè bèl remak. Wi. Chak grenn jenn fanm, jenn gason la, swa l voye madanm ni lòt bò a, oubyen li menm l ale. Li voye pitit li, oubyen li menm l ale. Ou konn sa sa vle di sa? Sa di ke lè klas mwayèn ou efase, ou pa gen okenn jan ou ka pale ekonomi. E men sa Dominikani ap fè aktyèlman la. E lè Dominikani ranmase klas mwayèn ayisyèn nan, li ranfòse ekonomi lakay li. Paske pa bliye madanm mesye, kiyès ki fè pati de klas mwayèn nan? Se jèn gason, jèn fanm yo. Ok? Jèn gason, jèn fanm yo. Manman, papa pitit ki soti nan seksyon kominal la, ki vin la nan kapital la, ki fè efò. Ki voye pitit li lekòl. Ki voye pitit lekòl, lekòl nan inivèsite. Ki bouke, ki di l pa p ret Ayiti ankò, epi k ale laba o Repiblik Dominikèn. M pa konn si nou fè remak sa, madanm mesye. E lè l ale, fò l peye kay. Lè l ale, fò l peye kòl. Fò l peye lekòl pou timoun. Fò li manje. Donk li kontribye. L achte yon ti machin, li ranfòse ekonomi dominikèn nan. Donk jodi an, lè w pa gen klas mwayèn, e di w ajenou nèt. Men sa k ap fèt aktyèlman. Mwen menm m p ap ba nou manti. M gen yon nivo de sajès lakay mwen, dayè m pwouve l plizyè fwa. A wè. M pwouve l plizyè fwa. E pa pita semèn sa a. Wi. M gen yon nivo de sajès lakay mwen ke m pa ka mande chak Ayisyen dèfwa pou tolere jan mwen menm mwen toleran an. E sa vin fè m ap gade peyi a tou yon jan. M ka wè l yon jan, ou menm ou wè l yon lòt jan. Jodi a m panse ke se okazyon pou sa nou rele sosyete sivil la pran responsablite l, konpoze avèk lòt enstitisyon moral ki gen nan peyi a. Li poko kapab. Sa k fè l pa kapab, Pè Martin Latoute? Paske gen kote k rive, madanm, mesye. E koute, madanm, mesye. Nou batay, nou batay, nou batay, nou batay, nou batay. Nou goumen, nou goumen, nou goumen, men gen kote k rive. Fò nou gade, e koute, sa l itil ni yonn ni lòt. Fò n gade sa, wi. Fò n gade tou ki bò l ap mennen ni yonn ni lòt. Men gon kote mezanmi fò nou di bon ok nou bouke, nou dakò men sa n ap fè. Fò nou ka antann nou sou yon bagay. Paske èske n kapab gon peyi chak jou tout moun leve bra kwaze epi n ap asiste sa kòm spektak? Ah non. Kanmenm se moun nou ye pèp atè tout. Dimansyon imèn ke w genyen an. La vérité se ke anpil nan nou pèdi moun nan. Ah non. Oubyen N nan nan moun nan. Se MOU li ye paske nou pèdi. E fòk ou wè rezon k fè w pèdi a. Ayiti pa rete konsa li detwi louko, se gradyèlman. Se klè. Gon travay ki fèt pou w vin nan eta sa. Eta sa. Men atansyon. E pa Dominiken ap pran graten la. E atansyon. Kounye a Dominiken ap pran graten la nan men nou wi. Bon. L ap pran graten nan men nou la nan moman. Mwen menm gon bagay mwen konn di. Pawòl mwen di a son pa li gen dwa son pawòl egare, son pawòl moun sòt. M pa gen pwoblèm. Lè sa m konnen m sòt. Men Louko, lè w pale de klas mwayèn nan, klas mwayèn nan se moun k al lekòl. Pa sèlman moun k al lekòl. Yo pa gen kòb. Non, m ap vini, m ap vini. tout sa k kite yo, m pa pale de sa k al travay. Non, m pa pale de sa k al travay Ozetazini, Sendomeng yo. Men fò nou konnen ke ekonomi ki Sendomeng lan, se yon ekonomi m te ka di w, bon, m ap di yon mo ki pa, se pa li menm ki egzak entènasyonal, piske yon pakèt gwo biznis Sendomeng, se pa pou Dominiken yo ye. Se pa pou Dominiken yo ye. Mentnan, fò nou ta wè biznis ann Ayiti yo, ki sa yo toujou ap pase. Yo pa. Nèg ki fè plis kòb, ki kontinye k ap fè kòb, k ap fè kòb lontan yo, yo gen menm konpòteman avèk blan an, avèk dominiken an, tout bagay. Li pa gen konpòtman ayisyen ankò. Kounye a, bon, se sa k fè nou ka dakò, efektivman, nou pa gen klas mwayèn. Men gon travay ki pou fèt, ki fèt, ki fè l rive la. Louko, se pa, se pa, se pa, se pa papa w. Se pa petèt, ou mèt pran grann ou, moun ki leve onètman a la kanpay, kòm peyizan, ki travay di, ki voye timoun lekòl. Men timoun yo pa retounen. Yo pa retounen. Oubyen majorite pa retounen. Sa k pase, se ke se moun k al lekòl. Se moun k al lekòl. Moun ki enstwi oubyen plizoumwen enstwi. Paske si w enstwi, ou pa menm ka konnen kòman pou w jere lakay ou. Ou ka mete yon kesyon bò kote enstriksyon sa a. Men kanmenm se moun k al lekòl. Men ekoute Louko, se tout moun k al lekòl yo ka prale. Men se klè. Se pa kounye a bagay la kòmanse non. Non! Sou Duvalier, madam mesye, mwen gen de moun la k ap plenyen edikasyon, edikasyon. Ou konn ki kantite pwofesè k kite peyi a k al ann Afrik sou Duvalier? E menm la ankò sou kesyon batay 2003, 2004. Ou konn ki kantite pwofesè k kite Ayiti k ale o Kanada? Anpil. Non men, Jodi a la wi, ou mèt tou pran kòm egzanp, ou mèt tou pran egzanp. Lòske e La fuite des cerveaux! Ah wi. Lòske youn nan peyi ke m te vizite pandan m te depite se Afrik. Men zòn sa lè li t ap pran endepandans. Ou pale Benen oubyen ki bò? Hein? Senegal ou t al ki bò t ale? Non, Afrik di Sid, men se pa Afrik di Sid. Se, antouka, m ap raple m pandan m ap pale. Se Ayisyen ki te sot ann Ayiti, pwofesè ayisyen k al pwofesè lòt bò. Se klè, se klè. Donk, sa vle di ke ou wè yon resous. Menm jan ou sot wè Kanada ki gen yon zòn li bezwen devlope, se pwofesyonèl ayisyen li pran ale lòt bò a. Anpil medsen. Gen yon politik menm. Anpil pwofesè. Anpil pwofesè. Koute, politik yo fè kont ou an pou pran, m te kab di w pwofesyonèl, men ann Ayiti yo gen anbasad yo, e pa politik sa yo fè. Se politik pou detwi w la, pou fin avè w la. Mentnan kiyès ki pou fè revolisyon, kiyès ki pou wè sa, se nèg k al lekòl yo. Mwen m panse gen yon dimansyon nou pa vrèman atenn nan antanke Ayisyen, pou mwen menm. Men èske nou pa t genyen l? Nou te genyen l louko, ou pa ka pran endepandans. Ba la devan zye nou kòmsi nou pa wè l. Ba la devan zye nou menm atenn tout kòmsi nou pa wè l. Men lè w te genyen l lan sèke ou pa t nan vwayaje, ou pa t nan pati kite peyi. Se te nèg ki t ap goumen pou lakay yo. Ou vini rive yon epòk kòmsi e se sa yo fasilite w. Yo ba w yon viza epi tout nèg ap retire kò yo. Moun ki pou te kanpe yo. Bon m pral bon m pran bon m pran yon ti egzanp. Kiyès ki nan vil Gonayiv jodi a? Kiyès ki nan vil Pòtoprens? Se de moun ki sot nan seksyon kominal. Donk tout moun ki te lè w fèt Gonayiv, nèg la t ap pale e frape lestomak ou se nèg Gonayiv la. Monchè w ap frape l Pòtoprens. E m ap pèmèt mwen di w sa, ou wè w ap pi alèz pou w di la ou se nèg Gonayiv ke si w Gonayiv. Paske lè w Gonayiv, w ap di l nan mitan yon pakèt nèg ki vin viv Gonayiv men ki pa nèg Gonayiv. Si w ap pale de nèg Gonayiv la, vouzan pou ou. Paske li menm li vin la fòk li fè kòb, menm jan avèk Ayisyen ki al Bahamas, fòk li fè kòb pou li voye bay fanmi li. Lè nèg la vin Gonayiv la, si se motosiklèt la ki tonbe nan men l, oubyen li gen yon lòt nèg ki te sot nan seksyon kominal ki gentan gen yon 50 Gonayiv ki gentan gen yon lidèchip, enben li vin chèche yon 10 nèg. E sa m vle di w, nan seksyon kominal kote li ye a, li di mesye m gentan kite motosiklèt mwen, se li menm ki bòs yo. E sa m vle di w la. Donk sa vle di, moun sa pa vin konstwi Gonayiv pou ou. Moun sa pa vin konstwi Pòtoprens pou ou. Moun sa pa vin konstwi Pòdepè pou ou. Li vini vin chèche lavi. Kèlkeswa kondisyon an, depi leve maten fò li jwenn yon kote pou li fè kòb li. Mentnan jodi a, Mentnan, jodi a kisa l ye? Èske. Ou pa gen moun k ap goumen pou Ayiti. Sa w ap pale la, w ap pale de nèg k ap goumen pou Ayiti. Pou Ayiti. Se moun sa yo rele nasyonalis yo. Èske jodi a ou pa gen nasyonalis ankò? Èske jodi a, Pyè Matye Latou, sosyete sivil la, legliz katolik, legliz pwotestant, e kiyès ankò? Bawo. Pa ta kapab fè yon task force mete tèt ansanm la pou pwopoze yon bagay. Yo moutre w enkapasite yo. Men, ekoute, fè yon konsta. Se yon konsta pou fè. Ou wè yo moutre enkapasite yo. Men, lè w antre, ou konprann yo kapab. Nèg yo al lekòl, nèg yo sesi, sela, kòman yo fè pa kapab la? Men kesyon an. Men ke yo fè l, Pyè Matye Latou. Nèg ki te fè l pou te ba w endepandans yo, Louko, yo te fè yon sèl refleksyon. Se menm jan avèk yon nèg. Ke yo fè l, Pyè Matye Latou. M pral ba w bagay. Louko, si w gon frè. Paske la, yo ka mete ni opozisyon, ni gouvènman. Si w gon frè ki fè katriyèm primè. Nan plas yo. Si w gon frè ki fè katriyèm primè. Ou menm ou kontinye al lekòl. Ou kontinye. Lè w rive nan reto filo, ou kòmanse konprann gon pil bagay ou ka fè. Men depi nan katriyèm nèg la konn se bòlèt sèlman li ka fè. Ou konnen misye ap reyisi nan bòlèt la, ou menm l ap pi difisil pou ou. Paske ou pa bay tèt ou yon lin klè pou di mwen menm se sa m vle. Tout tan ou pa di men sa m vle, ou p ap fè agoch, ou p ap fè adwat, ou panse avèk fòmasyon ou genyen akademik lan, ou ka fè plizyè bagay, ou fouche. Li menm se bòlèt la sèlman, li menm li fè bòlèt li chak maten. Chak maten. Donk li gentan, li mete tèt li nan di, sa ke nou pèdi, nou menm, nou pèdi. Paske kote nou ye la a, jodi a la a. Se yon depasman pou fèt. Ou pa ka jwenn. Yon depasman de swa, wi. Yon depasman de swa. Se yon 20 nèg. Se yon depasman de swa pou fèt. Ou bezwen nan peyi a, yon 25 nèg, yon 20 gason ki chita sou yon sèl bagay, yo di y ap met tèt yo dwat. Anben, nou ka pase pa enstitisyon moral yo menm atenta tout. Nou ka pase pa yo. Non, men yo detwi. Kounye a, koute, se pou yo gwoupe tèt yo. Se kankou se yon gwoupman, se yon òganizasyon li ye. Se pou bay tèt ou yon disiplin pou ka rekonstwi sa yo. Jodi a, m di w, yo detwi. Ekoute, madanm, mesye. Se yon peyi detwi nèt. Maten Deba n te ka fè l. Men ki otorite n genyen? Scoop, Ayiti Deba te ka fè l, Scoop te ka fè l, men ki otorite ke l genyen? Petèt se enstitisyon la jodi a, pou sa n ap pale a la, pou yo konsyan de li. E madanm, mesye, pou nou kapab omwen voye yon siyal ba lemonn antye. Paske nou pa rann nou kont ke nou tout ap mouri la nan peyi a. Louko, siyal la, kèlkeswa gwoup ki kanpe, enben, y ap lage yon pwojektè sou ou, y ap gade kapasite w. Y ap gade kòman w ap grandi, kòman w ap leve. Si yo pa voye yon eleman al kraze ekip la, a, fòk ou konnen. Fòk ou konnen, otomatikman ou parèt konsa, ou kòmanse ou parèt kankou menas. Klè. E fòk ou konnen ou se yon menas pou met disiplin nan ou, pou w ka rive pi lwen. Mentnan, si w pa devwale l, epi w ap grandi, w ap grandi, w ap ka fè l. 25 moun twòp pou fè sa w ap mande a la. Enben, ke l fèt. Men 25 moun yo, se pa yon 25 moun ou pral tonbe sou li konsa. Paske nan sitiyasyon sa w ye la, freo, ou lèd anpil. Nan faz nou ye la, se yon faz kote ke Ayisyen pa kapab ankò. Peyi a pa kapab ankò. E si te sa k pou fèt, enben ke nou antann nou sou li pou l fèt. Ok, ke nou antann nou sou li pou l fèt, madanm, mesye. Paske sa ki la a, tablo sa k devan nou la a, nou tout lèd ladan l, nou tout nèt lèd ladan l. E premye bagay k ap anpeche w li fèt. Nou se yon depasman k pou fèt, madanm, mesye. Premye bagay k ap anpeche w li fèt, se lajan. Men lajan pa pwoblèm. Pyè Maten pa tout. Ah, tande, Pyè Maten, Pyè Maten, Pyè Maten. Lajan pa pwoblèm, il suffit que 1 nou pran konsyans de li, 2 nou idantifye eleman yo, ok? Epi 3 nou antann nou sou objektif la. Lajan pa pwoblèm. Gen de ou pa konn lajan. Lajan pa pwoblèm, Pyè Maten tout. Se sa fè w fè lèd anpil pou lajan paske w pa konn lajan. Se 2 gwoup moun ki ka fè l. Oubyen se 25 moun ki konn lajan. Oubyen 25 moun lajan pa enterese se le peyi. Ah ben se sa m di w Pyè Maten tout. Paske ou konprann sa m vle di la. Lajan pa pwoblèm jisteman. Dabò premyè motivasyon se peyi dabò. La premyè motivasyon mwen toujou di l. Mwen toujou di l, on moun ki aksepte vini o timon dè zafè de se peyi, premye bagay pou genyen kòm motivasyon se sakrifye tèt ou. Paske se yon sakrifis enòm ke w ap fè. Dabò, aksepte dabò pou vin nan pòs isi nan peyi Dayiti. Deja. Ok? Deja se yon sakrifis. Chalè bouch ayisyen sèlman kont pou fè w kouri. Chalè bouch ayisyen wi. Nan pale pawòl sou ou. Èske w konprann? Chalè bouch ayisyen sèlman sifi pou fè w kouri. Donk fò dabò aksepte se yon sakrifis w ap fè pou peyi a. Donk si se 25 moun pou nou jwenn Pyè Maten Latout, m pa konnen ki soti anndan dè enstitisyon oubyen ki reprezante dè sektè. Epi jodi a la kòm Nado ki deside ok nou antann nou sou Ayiti a, men sa nou bay kòm pwopozisyon. Ekoute madanm mesye pou sa m pa fè l. Si w vle konnen nan ki eta peyi w la ye gen 2 egzèsis pou fè. Oubyen w rete Ou oubyen rete sou fwontyè a pou wè chak vandredi konbyen Ayisyen k ap sòti, oubyen ou nan èpòt pou wè konbyen Ayisyen k ap vwayaje, k ap retounen lendi maten. Se grav, man, se grav. Se grav. Sa ki la di. Mwen menm m p ap ban nou manti. Non, fò n. Paske anndan peyi a, anndan peyi a, gon seri d'Ayisyen ki ta renmen al an pwovens ki pa ka al an pwovens. Alò, yè, eza, alò, Pierre Martin te di l, yo pran peyi an kòm yon peyi de tranzit. Kòmsi ou jis pase ladan l, ou sèvi, kòm se la kòb lan fèt pi fasil, ou chita la, ou fè kòb la, epi, sa k ap fèt nan peyi an pa enterese w. Non, non, non. Nou pa ka kontinye konsa. Nou pa enterese w toutotan ke jan w di lan nou poko pran konsyans ke pou n di tèt nou, nou pa ka al pi ba, ann mete ansanm, paske pa bliye, si l fini nèt mesye. La vérité c'est que jodi a, 19, demen si Dieu veut w ap pli ba. Non, li pa posib. Paske, ou wè m di, ou wè m di yon bagay Louko, Al sou fwontyè a pou wè. Nèg ou te fè reyinyon avè l la, men l gentan ap kite peyi a. Ou pa konprann sa m vle di w la? Ou mande pou yon seri de nèg vin travay nan peyi a, dè dyaspora ou konnen gen kapasite. Pa gen dyaspora k ap travay la a? Pa chaje ak dyaspora k ap travay la a?